Salut tout moun, kòman nou ye? Missy J ansanm avèk nou. Jodi a mwen vini pou m eksplike nou 10 fason w kapab sere lajan w. Anpil fwa n ap depanse lajan san ke nou pa menm reyalize gen bagay nou te kapab diminye oubyen nou te kapab kanpe sou yo ki kapab ede w save on lajan anplis. Save lajan pa depan de valè lajan ke w fè. Ou gen dwa ap travay, w ap fè 50 mil, 100 mil, 200 mil dola pa ane, e nan fen dane ou pa wè sa w regle avè l, tèlman nou gen depans. Men si toutfwa w pran yon ti tan anplis, ou kontwole depans ou, w ap wè gen kote ou kapab diminye, cut off nan yon seri de expense, oubyen elimine yon seri de depans ki pa enpòtan. Pou save lajan, fòk ou konnen kote ke w ap depanse lajan ki pa nesesè, ki pa twò enpòtan. Premye kote pou tcheke se kebo lakay ou. Eseye redwi plan kebo ke w genyen an, oubyen kanpe sèvis la nèt. Oubyen achte yon antèn. Si toutfwa w ap kanpe sèvis la, achte yon antèn ki HD k ap ede w jwenn on pakèt chanèl, plis ke 60 chanèl. W ap wè ke gon seri de chanèl ke w ap peye pou yo sou kebo ki pa vrèman enpòtan. Si toutfwa ou genyen antèn nan, ou kapab jwenn menm chanèl sa yo, ou fè yon sèl depans. Antèn nan p ap koute w anpil kòb, on 20 dola a 50 dola, selon valè chanm ke w gen lakay ou, ki valè kote ke ou gen TV. Se eseye gade pou wè si ke ou kapab diminye kebo oubyen koupe l. Si w ap peye kebo 140 dola, gen moun ki nan 200 konbyen dola pa mwa, si w miltipliye l pa 12 pou ane a, gade valè tan w gen avèk konpayi kebo a pou wè, w ap wè ki valè lajan ke w depanse, e souvan anpil nan nou, nou pa menm gade TV vre. Nou pa gen tan pou sa. Men gade pou wè ki kote w kapab diminye kebòl ou oubyen koupe l nèt. Dezyèm se asirans, asirans machin, asirans kay, asirans sante. Li toujou bon pou tcheke plan ke w genyen yo, pou wè èske sou asirans machin ou an, tcheke deductible ou a pou wè. Konnen coverage ou. Genyen kèk konpayi asirans tou ki bay membership benefis kouwè gym, ki genyen lòt menm discount ke yo kapab bay. Se tcheke plan konpayi ke w genyen an pou wè ki avantaj ke yo ofri w e ki lòt konpayi, si sa konpayi ke w genyen an pa ofri yo, ou kapab tcheke kot nan lòt konpayi pou wè ki kote ou kapab save yon kòb. Si w gen kay, ou gen machin, genyen konpayi tou ki bay moun discount lè ke ou gen plizyè machin epi tou se yo menm tou ou pran asirans tou nan men yo pou kay ou. Se tcheke pou wè ki kote w kapab diminye on kòb nan depans ou. Twazyèm se achte liv. Ou menm ki lekòl k ap achte liv. Mwen konnen li enpòtan pou w achte liv. Men gade byen, pafwa w ap achte yon liv nan 4, 5, 600 dola, lè ke w fin klas ou pa menm itilize l ankò. Se swa ke w ale nan libreri kote w ye a, fè yon kat, epi tou aprann pran liv yo nan libreri a. Si toutfwa se yon liv ki enpòtan, fòk ou genyen pandan tout klas sa tou, ou kapab tcheke pou wè ki kote w kapab achte liv sa dezyèm men e kenbe l lè ke w fin avè l pou ta revann ni. Ou menm ki gen timoun, ou menm k ap pran klas, se pa tout liv yo ki nesesè pou achte yo, se pran l nan libreri oubyen achte l dezyèm men epi tou kenbe l lè ke w fin avè l pou kapab revann ni. Pa ekri ladan l. E nan libreri a tou, yo gen aktivite, kèk klas ke yo ofri ki free pou ou, ou p ap peye pou yo. Si yo pa gen liv la tou, lè ke w bezwen nan, y ap order l pou ou, lè ke li disponib, y ap rele w, y ap fè w konnen w ap pran ni. E libreri a tou ba nou avantaj kote ou kapab jwenn study room, kote ke yo gen chanm ki disponib pou 2, 3, 4 elèv, moun k ap fè kèk konferans, kèk klas, ou kapab ale, ou rezève yon chanm. pou yon 2, 3 zèdtan, yon 4 èdtan. Se eseye gade pou wè. Ou menm ki elèv k ap etidye, ki gen nou plizyè, nou kapab pran yon study room nan libreri a kote ke ou gen privacy e an menm tan w al avèk laptop ou, kote ou jwenn free entènèt anndan e ou jwenn computer library a ke ou kapab itilize e ou kapab prente papye, fè homework ou pandan ke w nan libreri a. Si toutfwa lekòl ke w ye a pa ta genyen l oubyen li fèmen on lè. Manje deyò ki se katriyèm nan. Manje deyò, eat out, koute anpil lajan. Men si toutfwa w pran on ti tan anplis, sitou breakfast avan w sòti, prepare l davans, leve on 15, 30 minit anvan lè pou w prepare breakfast ou. Lè ke w ap sòti, menm si w pa manje bonè, sòti avè l, prepare lunch ou. Sa ap ede w save yon ti lajan. E ou menm ki gen fanmi, gen restoran ki bay kids meal free. Si ke nou 2 adilt, nou ale nan restoran, menm si w gen 2, 3 timoun, depi yo anba 10 an, timoun yo kapab manje free, ou p ap peye pou yo, depi ke nou menm ki granmoun nan, nou manje, nou achte yon bagay ke nou manje. Tcheke yo pou wè e tcheke ki jou ke yo genyen yo. Souvan l kapab nan lasemèn oubyen nan lunch time. Chache diferan restoran ki gen diferan jou pou sa. E si ou menm tou ou pa t ap travay, se lajounen w travay ou gen timoun, ou kapab fè sa. Pran lunch avèk timoun yo e kote ke tcheke la e restoran ki ba ou kids eat free. 5, se achte nan okazyon. Ou menm ki konnen w gen okazyon, ou gen fèt, ou gen anpil moun pou bay kado, se pa rete tann, se lè lè a rive pou w ap achte. Tankou ke w ta di, lè ke w achte off season, pa achte nan sezon an. Tankou kounyela nou pral pran Easter, Pak, w ap wè gen store ki gentan mete bagay deyò pou yo depi davans. Tann kan sezon an ap fini, y ap ligide rès bagay ki pa vann yo. Ou menm ki konnen w gen moun nan lòt okazyon, ane pwochèn si Dye vle w ap patisipe ladan l, tou achte nan moman sa. Se pa rete tann se lè ke w gen bezwen nan pou se lè sa w achte, ou jwenn pi bon discount lè ke w achte off season davans. Li mèt pou Pak, li mèt pou fèt moun oubyen tou l kapab Christmas. Se konnen sezon yo pou achte konsa l ap ede w save yon ti kòb. E kòb sa ke ou wè ou save la, ou kapab sa pou fè, mete l nan yon piggy bank. Oubyen fè yon account egzakteman pou sa. Lè sezon an pral rive ankò, 2, 3 mwa anvan, ou jwenn kòb la pou achte sa ke ou gen bezwen achte. 6, se ale nan movie. Kote ke moun depanse lajan se ale nan movie. Lè ke w gen yon fanmi ki gen 5, 6, 7 moun ladan l, chak wikenn nou pran ale out, w ap wè w ap achte dlo, w ap achte soda, w ap achte popcorn, plis peye 12 dola, 7 dola pa tèt. Si w se yon moun ki renmen movie, sa ke w kapab fè, m rete kwè w gen TV lakay ou, ou kapab order DVD nan libreri a. Si ke se yon movie ki sòti, ki ap jwe nan teyat ou konnen w pap jwenn li, rete tann lè ke li vin sou DVD, libreri ap genyen l. Order l davans epitou fè movie night lakay ou. Achte popcorn ou, fè popcorn ou lakay ou, enjoy tan w avèk fanmi ou olye de movie night out. Olye de fè l out, fè l lakay ou pou kapab save lajan, epitou evite trafik, evite tout sa ki kapab rive. M pa di w pa al nan movie yon lè, men ou pa oblije fè l tou chak wikenn. Si ke w wè gade movie deyò ap koute w 60 dola, 100 dola chak wikenn, eseye gade movie lakay ou avèk fanmi w pou wè. Eseye l pou wè. Setyèm, se paper towel. Moun k ap achte paper towel, se eseye wè si ke w kapab ranplase l oubyen diminye l avèk kitchen sèvyèt pito. Pran kitchen sèvyèt pou siye, pou clean, pou fè yon seri de bagay, olye de paper towel. W ap wè lè w gen timoun, timoun isit, chak ti vire tounen yo rale de twa paper towel, de twa paper towel. Achte bon ti towel kitchen pou w sèvi nan kitchen ou olye de paper towel. Ou kapab kite paper towel yo pou lè w gen guest, pou lè w gen yon lòt bagay. Mete yo nan yon kabinèt, lock yo pou timoun yo pa jwenn yo. E uityèm se grocery shopping. Ou menm k ap fè grocery shopping san planifye, li koute w kòb, li koute w tan. Grocery shopping san on lis. Fè on lis depi davans. Gade nan frijidè w, nan kabinèt ou pou wè kisa ke w manke, pote l nan lis la. Pote l nan lis la, epi tou kan lè w rive pou al nan store, ou just ale avèk lis ou a, plis kòb ke w genyen an. E si toutfwa w bezwen save lajan tou nan grocery shopping, se limite valè tan w al nan store. Pa al nan store chak jou pou chak ti bagay ke w manke. Si ke w ap fè yon manje ou wè w manke powo, ou ka itilize zonyon, itilize yon lòt bagay, ou pa oblije kouri al nan store a poutèt pou powo a, manje ap toujou bon. Se pa powo a sèlman k ap fè manje a. Se limite valè tan w ap pral nan grocery shopping. Fè grocery shopping yon fwa pa semèn. Bay tèt ou yon chans, pran yon jou, oubyen fè l chak 2 fwa pa semèn. Si ke w diminye valè tan ke w al nan grocery shopping, w ap wè w ap save tan, save kòb. Nevyèm se cell phone bill ou. Si w gen yon fanmi, gen konpayi ki bay 3, 4 liy pou yon pri, 5 liy, 6 liy. Pran avantaj de yo. Pran avantaj de family plan nan konpayi yo. E si toutfwa cell phone konpayi w lan pa ofri family plan, plan pa w la twòp pou ou, ou pa marye avèk konpayi an, ou ka switch, ale nan yon lòt konpayi ki ba w yon avantaj. 10, mete gaz nan machin ou pa 10 dola olye de full machin nan gaz. Gen moun se metye yo. Y ap sot la al la, yo met 2 dola gaz. Yo met 5 dola gaz, yo met 10 dola gaz. Moun nan pa janm kapab full machin ni. Eseye wè si ke w kapab full machin ou gaz pou yon 30, 40 dola, pou w wè konbyen tan ke l ap ba ou. Ekri l pou w wè chak ki lè w ap gen pou fè gaz. Si ke w fè sa, w ap wè l ap ede w save tan w e save lajan. Pafwa w pral nan yon gas station ou wè liy nan men longè. Ou wè valè tan ke w pèdi. Poukisa w pa tou oblije full gaz, full machin nan gaz? E fason tou ke w kapab save lajan, se pa save lajan w apre w fin depanse. Se save sa w ap save la avan ke ou depanse. Se fè yon plan, fè yon bidjè. Pa viv san yon bidjè. Ou konn konbyen kòb w ap travay, konbyen w touche pa semèn, konbyen l vini w tou pa mwa. Ou dwe fè yon plan lè ke w ap save pou save anvan ke w depanse. Kounye a, lè ke w fin save, nenpòt sa ki rete a, se avè l w ap fonksyone until lòt mwa, until lè w touche ankò. Konsa w ap wè limite valè depans ou, valè rantre sòti w nan store, kote w ap achte, kote w ap manje, kote w ap bwè, nan dlo w, nan soda w, evite yo, gade pou wè ki kote w kapab diminye lajan, epi tou fè savings se zanmi w. Fè savings pou long term e fè savings tou pou emergency. Se achte, lè ke w ap achte, yon seri de bagay ou kapab achte yo an gwo. Si toutfwa w se yon moun tou ke lakay ou, ou konnen ou genyen moun, si ke w fè tèl manje twòp, yo p ap manje l, pa fè l depase. Si ke w ap achte fwi, vegetable, yon seri de pwodui, ou wè lè ke w achte yo, moun lakay ou pa twò itilize yo, ke w gen bezwen yo, aprann friz yo. Friz yo ap ede w chak fwa w gen bezwen, ou pran depi davans mete l deyò, vyann ou, tout sa yo. Eseye gade pou wè ki kote w depanse lajan ki pa nesesè, ki kote tou ke w kapab diminye nan depans ou pou kapab save yon ti lajan, swa pou emergency oubyen pou peye dèt oubyen pou kèk plan ke ou genyen. Ou dwe planifye, pa viv san planifye, pa viv san yon bidjè. Mèsi pou ekout nou, se te Missy J ansanm avèk nou. Si ke sa m di yo fè sans pou ou, bay videyo a yon thumbs up, share li avèk yon moun, fè kòmantè nan box anba a, kòman ke ou jere lajan w e kisa tou ke ou benefisye de tout videyo ke m fè. M ap pote yon videyo chak vandredi pou ede nou depanse, save lajan pou demen. Mèsi pou ekout nou e a la pwochèn.